non sèlman seren, men k ap fè travay li. Nan kad ki dosye yo te konvoke, yo te envite w la? Se sou asasinay prezidan Jovenel Moïse. A kèl tit? A tit pou m bay enfòmasyon. Echanj la te pase, èske ou estime ke jij la li menm li te ou pa? Bon, le magistrat était un peu dur, mais c'est son travail. PM, 2 zan apre Katastwofik. PM, ou te ankouraje pou yo leve separatè e sou Bisantnè. Kòman w ap viv dram jodi a moun yo ap viv e ou te di ou te anvi al pran plezi anba machin sa? Sa se archi fo, sa se archi fo, m reponn kesyon sa deja. Se mwen ki te met separatè yo, sof ke se pa mwen ki te mande leve yo. Bon, ou te di ou te bezwen al pran plezi w anba, ou bezwen. Jiskaprezan, mwen bezwen la, jiskaprezan m mande lapolis fè djòb li pou m al jwe baskèt lan anba nan machin. Jiskaprezan. Antanke yon ansyen premye minis, di nou kijan ou wè evolisyon politik ansanm avèk sosyal peyi a, ki lekti ou fè de li? Men sa sot o zye, tout moun wè sa k ap pase. Nou pa ka viv e pèsonn pa ka kontinye viv nan yon sitiyasyon konsa. Kisa k ta dwe fèt? Kisa k ta dwe fèt? Ke gouvèneman an pran responsabilite l. E sou wout mwen wè majistra a prale a, m panse l ap fè sa l ka fè. Nou wè ke fanmi Martine Moïse te rekize jij la, men nou aksepte kanmenm e vin devan. Ekoute, kisa w vle m fè? Majistra a konvoke, m di l m p ap vini. M tounen w kesyon an. Èske ou panse ke m genyen ase pouvwa, ase repondong pou yon jij denstriksyon konvoke m, m di l m p ap vini? Antanke ansyen chèf CSPN, èske w panse si toutfwa ou te toujou premye minis sa te rive prezidan Jovenel Moïse la, èske w estime sa te kapab rive? Sou kadav mwen yo t ap pase. Kòman eksplike sa? Kòman eksplike sa? Sou kadav mwen yo t ap pase. Se sa m ka di w. Non, m pa di sa. M pa di sa, yo fè sa yo konnen, yo fè sa yo kapab. Mwen menm, mwen. Men m pa ka akize moun konsa. M pa gen dwa sa. Tout fwa ou gen pou retounen devan jij la? Ah non, otan de fwa l rele m, mwen la. Gon moun ki kondane nan kad de pwosè a, nan kad de asasina Jovenel Moïse, kòman w wè kondanasyon sa a? Ben, ekout, m ap remèsye le gouvernement américain, la justice américaine ki fè kou sa. Mwen kontan. E la m ap tann ke majistra a tou, li avanse nan ankèt la pou l kòmanse pa kondane moun tou. Yo akize yon ansyen premye, yo akize aktyèl premye minis lan, daprè zavwa gen de kominikasyon wè l te gen avèk youn nan sispèk krim nan. Kisa sa di w? Ben, pwobableman si m te nan plas premye minis lan, m t ap vin devan lajistis pou m eklèsi sa epi m fini. Toutfwa, ansyen premye minis lan, ou pa pè pou non w pa site oubyen pou non w pa parèt sou lis non moun ke ansyen premye dam te pè mèt devan tribinal etranje, ou pa pè pou non M pa ka pè sa m pa konnen. M pa ka pè sa m pa konnen. Donk, ki rega w bay sou politik la? Jiska prezan poko gen eleksyon, e gen yon sòt de ensètitid nan tèm gouvènans lan. Bon, mwen swete ke premye minis lan li rive mete yon minimòm de sekirite nan peyi a pou l òganize eleksyon, pou yo remete an plas tout pèsonèl politik ke peyi a gen bezwen, parleman, meri, prezidan epi depite. Ou pa santi w gon responsablite nan dram ensekirite peyi a ap viv jodi a? Ah non, m pa t kite l konsa. Lè m te pran l, li te mal, mwen te amelyore l, e m ale, 2 mwa aprè, nou fè konn gagòt nou, nou tiye prezidan, nou kraze agoch, nou kraze adwat, epi, kòman? Men m te amelyore l, lè m premye minis, èske n sonje sa? Pèsonn pa t ka mache nan peyi a, te gen barikad tout kote. Mwen te retire yo. E pa t janm gen barikad, mwen pa t janm genyen manifestasyon vyolans pandan ke m te premye minis. Te gen kidnaping, te gen kidnaping. E non, mwen te diminye l konsiderableman e mwen te pran de mezi tou. Pa egzanp, ou sonje mezi m t ap pran yo, nou pa t avè m. Paske nou pa t dakò mache a vit nou detente, tankou machin mwen ye la a, e nou pa t dakò moun wè figi nou. Nou te fache kont mwen e m fèmen pò Senmak. Jiskaprezan, yo di m yo p ap padone m sa. Men, kòm mwen pa premye minis ankò, se pou y al mande premye minis lan leve mezi sa yo. Pou listwa e pou laverite, kiyès ki te leve barikad yo, ki te leve separatè yo? Paske ansyen minis jistis la, Lucmane Delille, te akize se sou rèy li yo te leve barikad yo, yo te leve separatè yo. Men koute, m te premye minis, pa gen anyen ki te fèt nan peyi a, mwen pa t okouran kiyès ki fè l. Sa, m regrèt sa pou ou. E se pou sa m di w, si m te premye minis toujou, e sou kadav mwen yo t ap pase pou pran prezidan an. Paske m te oblije okouran. Enben jisteman, separatè yo, wi m konnen kiyès ki te leve yo. Sof ke m chwazi pa di sa. Non, m di w mwen chwazi pa di ki moun ki te leve yo. Men m pa kwè se Lucmane non plis. Men ou pa santi w dwe la repiblik repons la? E non, m panse gen sa k pi enpòtan pou m dwe la repiblik ke on senp istwa di on moun ki te leve on barikad. Sa sa pral itil jodi a? An nou chèche sa k itil, an nou chèche met tout moun ansanm pou wè si n a sòti peyi a, men enfòmasyon sa p ap itil anyen. Men èske yon fwa n ap gen pou nou wè ankò ansyen premye minis swa nan yon pati politik oubyen kandida a la prezidans, èske ou konte ou pa? Malerezman, m pa yon politisyen. M pa janm reve sa nan vi m pou m ta yon politisyen. Mwen se yon teknisyen k ap fè politik. M ap kontinye fè politik, m ap kontinye reflechi a moun k ap fè politik. Epi gen anpil pati politik tou. M pa bezwen fòme yonn, m a antre nan yonn ki la. Diran nou pa wè w la, kisa w ap fè? Kisa w ap regle? Jeni sivil, m ap fè kay, mwen nan konstriksyon, m ap fè wout. Se sa k metye m. Ou te gen avoka avè w? Byen si. Kiyès li ye? E Mèt Leblanc. Camille Leblanc? Wi. Ok, ou sèl? On sèl. Alò, te gen lòt, wi, men se on sèl m te gen avè m. De a tit, kòman, enfòmatè. Mèsi, timoun. M kontan wè nou. Nou menm tou. Non, jij la tòf. Misye tòf. Kòman w eksplike li tòf? Bon, yon jij denstriksyon, se yon gwo chèf li ye. Misye se yon jij solid, se sa m ka di w. Se premye moun ki parèt devan jij la ki di se jij la te di ansanm avè l. Sa pote nou a ekivòk pou n poze w kesyon, kòman w eksplike sa? Ou pa konn sa sa vle di? Men jij la poko janm fè yon arestasyon non. Kòman w eksplike tout moun ap tande w, l poko janm arete yon moun? Ou ta swete l arete l? M ale. M ale, tande.